Sa fini nèt. Li sanble yon azizwèl, pa bon menm. Sa vle di, kòman fè menm pou 5000 peso m pa dwe la, pou tout, m tande tout sa e non m. M pa dwe 5000 peso la non, sa vle di, tout sa e non m pou m pa dwe 5000 peso la? Se yon kòlmado m gen. Se pa yon la sirena m gen la, Jeff. Se pa yon ole m gen la. Se yon kòlmado. Lè w pral ou achte pou 5000 peso. Gade la. Sa w tande? M tande fanm nan di konsa ou pa bay sèvis la, li pou bay li, m ka ba w sekrè fò. Talè, èske gon kòmann ou te pot bay kòb ou nan men w? Deplase m devan, oh, m pa konprann non. Non, non, ebyen, sa pa dwe fèt. Ou kwè ke se ta byen abite bò isit la? M al benyen, m ap pwofite m al benyen. M al nan. Sa ye. Wi. Bagay la ditou non. Pa vin di m w al fache la non. Lè w te wè Dora, kòman w te wè l? Ah! Pitit si w wè Laura, menm ou menm w ap sezi. Ti sa fini nèt. Li sanble yon azizwèl, pa bon menm. Sanble yon grapyay. Li vin lèd, li vin mèg. Ah! Laura, wi? Wi, li vin lèd anpil, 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 anpil. Oh. Ou vin la? Jan w tande a. Li pa t gentan al kay zanmi an avè w non? Non, m pa t ale. Ou two nan wè, depi lè m fin sou bagay sa, l pa janm soti nan tèt ou. On Laura, Laura. Li pa di w si l malad, non? Non. Depi tou e ex Laura ye wi, nan met se bagay sa nan tèt ou tande. Non, e, Pa di m w anvi fè bak, non. Non, se, ou konnen gon bagay nou t ap regle ansanm, gon bagay nou t ap regle, kounya la, se poutèt sa m wè m t ap plede pèsiste w èske ou pa konn kay zanmi, èske ou pa pran nimewo l, bagay poutèt sa, li pa pou anyen non. Ok. Tèt chaje. Sa m fè la, l pa menm mande pou mwen. Sa vle di pou Laura ou pa mande pou mwen? Non. Epi mwen m ap fè tout tèt cho sa yo pou Laura. Ou si ke Bon, okontrè, se mwen k pale l de ou. Lè m pale l de ou an, l pa menm. Li fè kòmsi li pa bon regle anyen pou li non. Ou di m, oh. Li gen kèk pwoblèm li gen non. Sa vle di 3 zan Laura pou Laura pa di w kote, kote, kote l al, sa l regle, anyen menm. Nan, ban m tèt mwen anba Laura la tande. Oh oh. Lòt la la nan tèt mwen Laura, Laura. Genlè pito m pa t di w bagay sa. Non, ou imajine w nou e de on zanmi n ye. Ayiti pou fè tout tan sa w pa janm wè Laura w pa pran nimewo l anyen. Menm kay zanmi. Franchman ou fè m regrèt wi, m santi m ta tounen wè, re wè Laura ankò epi pote l ba ou. Ou vle m al chèche Laura pou ou? M pa di w sa pou fasil. Mwen itilize w te bezwen itilize m. Si mwen menm te gen tal ba w. Pou sa w di tout bagay sa yo? M pa di w sa pou fasil. Bon e vre nan. Non. Imajine w fin kite yon moun ou la nan kò m genlè pito m pa t di w bagay sa. Kounya la si m te gentan ba w kòmsi la m te gentan livre m ba ou. E mwen m t ap wont paske m gentan wè depi w jwenn fanm ou an w ap tou tounen avè l. M pa wè pou sa w di m tout bagay sa. Se jis paske w di ou wè li piti, li vin lèd. M te jis bezwen konnen si w te Li te janm bèl? M pa t janm konn Laura te bèl non mwen. Pou m konn sa l genyen. Ok nan. Men mama malgre tou bliye se ansyen madanm mwen Laura ye. Ou pa bezwen repete li. M al benyen. On ex, on ex. E sèl ayisyen m wè k gen san sa wi. Depi yo kite on moun maten midi e swa fò y ap tounen avè l. San sanwont lan k nan kò nou. M pa wè kòb la m wè kòlmado a wi. Fanm rele kapè di wi pou l al bagay kòlmado a paske kòlmado a pa dwe anyen prèske. Tout bagay sa yo pa bon. Colmado Jenny buenas. Ok. Dos botellones de agua. Ah, pues está bien. De 40. Ok. Ok. Está bien. M prese, ou wè m ou fè kòmsi w pa wè m prese, m prese, m prese. Bonjou, Bondye beni w wi. M anfòm, Bondye toujou beni m pase m vivan. E Kapèdi wi ki te bezwen w. Kapèdi ki te bezwen m? Kot Kapèdi? Kapèdi bezwen w l ap vini nan yon ti tan. M ap ba w chèz, w ap chita tann li. W ap chita? M p ap chita, m p ap chita. M jis bezwen konnen poukisa nou voye rele m, nou rele m e m bezwen konnen poukisa. Nou voye rele w paske Kapèdi di piga m vann ou ankò, paske chak tan ou pa janm peye, ou jis mande. M te santi sa, kanpe la. M te santi sa. Ban m di w yon bagay. M pa janm peye. Èske avan m pa t konn peye? Wi, men ou gen nenpòt 3 mwa ou pa janm peye. Ok. Tcheke non mwen, tanpri. Busca mi nombre, busca mi nombre. Ban m wè, ban m wè depi nou rive nan Sendomeng nou pa pale kreyòl byen. Busca mi nombre. Wi. Sa vle di non m pa nan sa, e nan lòt la l ye. Tout sa se non w. M ap montre w. Kisa? Tout sa pi fò la se non w. Se non m. Anben ok, sa e mwen l kreye. Mennen, wè. Ok. Wè lè yo di m pa sipoze vann ou ankò, paske tout sa yo pou ou. Wè. Sa byen. Oh, Jeff, ou resi, ou resi pare? Talè Kapèdi. M gon bagay, m ap pale avè w talè. Kapèdi, kòman fè menm pou 5000 peso m pa dwe la, pou tout, m tande tout sa e non m. M pa dwe 5000 peso la non, Kapèdi. Tout sa e non m pou m pa dwe 5000 peso la? Jeff, sa son kòlmado. Ou wè si m te dwe 20000 peso, gèlè non m t ap tout la yo. Tout la yo t ap non m. An m pa dwe 5000 peso, m tande tout sa e non m. Pa wè pa dòmi. Kounye a m pote w al pou li voye flè pou mwen. Bon si l bay sa, sa l te bezwen bay ti sa fè? L ap met may. M sanble achte yon pen nan men w epi m wè non m nan pen an. Jeff, regle. M pa dwe 5000 peso la non, Kapèdi. Jeff, regle man jis pa gate zanmi. Anben, m pap gate zanmi avè w non pase m pa engra. M konnen, m konnen. Avan yè la m voye dèyè yon bagay gon nèg gwo nen ki vin, ki voye l ban mwen, li di m pa bezwen peye. Sa se te ze a avèk bannann nan. Ebyen, Wi. Jeff, an nou wè, lè w te vin mande m pou w achte kredi a, se e pandan Kapèdi, e pandan Kapèdi, karantèn nan, m konnen w pa konn fè lwil. Men m achte yon lwil la, e pa de grès li pa genyen non. Bon, lwil Sendomeng yo, yo gen grès menm. Lwil Sendomeng yo gen grès. M pa pral mouri mò kolestewòl pou ou non. Epi ou konn sa k tiye m? Sik. M te konn achte 2 gwo, 2 kiyè sik m mete nan yon dlo, li sikre l. M met 4 kounya l pa sikre l. Men sèl la menm mèt mèt menm, li sale manje a. Sèl isi yo bon, men sik isi a li pa tèlman dous. Sa m bezwen li k pa bon. Sik isi yo pa tèlman dous. E menm jan w wè. Mwen menm, ban m yon ti tan. Ban m yon ti tan, m jwe yon bagay nan lotelri, kòman l rele a. Ban m yon ti tan, m ap tann li sòti. Lè w gen nan bòlèt la, lè sa w ap peye nou. M pa di sa non. On ti tan m mande. Jeff, M pa ka al fè ti gele, m pa ka al atraka. Jeff, ann jis fè yon revizyon pou wè konbyen w dwe. Ou di l pa 5000 peso, li plis ke 5000 peso. Paske li 5025 peso. Se yon kòlmado m gen. Se pa yon lasirena m gen la, Jeff. Se pa yon ole m gen la. Se yon kòlmado. Lè w pa ou achte pou 5000 peso. Gade la. Men, Jeff, 40. Wè la 645 pesos. Sa e lè w te gen fanm ki te vin lakay ou te konsa sove w a kèlke byè poutèt pou pa pase pou pa pase mal devan Wè lè fanm sa yo. tonnè boule m, m bwè 2 byè m pa sou. E pandan se tan m te konn bwè youn m sou, byè yo pa bon. Byè, e, Jeff, lè w ap achte bagay kredi l ap difisil pou w sou wi. E lè w achte avèk lajan w wi, lè sa w ap konnen sa w ap bwè ak lajan w ap peye l. Sitou lè w met nan tèt ou ou p ap peye, ou p ap sou menm. Lè se a lajan w achte gade pou wè, yon moman w sou. Ban m, ban m, ou di m konbyen kòb? Gon lè m al nan Euphoria, yon pequeña fè m sou wi, paske byè yo e 400 pesos yo te vann yo anndan. An bon, nan, nan, nan ale frè m, nan ale. An e sa k fè m, e sa k fè radòt m achte la a pa janm plen vant mwen? 50 pesos, e papye ijyenik ou te achte. Wi. Menm pou moun dò fòk e kredi pou wap achte pou li. E m pa gen pwoblèm. Sa se yon 20 peso. 20 peso sa m pa sonje sa l te ye. Swa kèk alimèt oubyen kèk bagay. Jeff. M pa konn achte alimèt di sa. Pou kiyès bay move pèy sa la? Pou kiyès m move pèy? Pou kiyès li ye? Ah met nan ba nou met mete m mwen. Dayè m pa fimen sigarèt, m yon sigarito la. M mèt sigalito sa, m pa fimen sigaret la pa pou mwen, pou wè bannann, ze, zonyon. Ok, ok. Men sigalito la, men nonm la. Kote sigalito a sòti? Talè, talè, talè. Jeff, ou pa yon kwa pase sou sa, moun sa te gentan. Ou pa yon kwa sou li, moun sa te gentan peye. Men, sa se bannann. Talè, m wè sigalito, talè, pa wè bòzilito. Men 150 pesos la, yon bannann a ze zonyon te voye achte. Sa se lè, sa se sa l te di mesye a te di l pa bezwen peye a. E pa trè pa pase sou li. E pa nou pa pase yon trè sou li. M pa t konnen. E pa nou pa pase yon trè sou li. Misye annik rive la, li pa t bay kòb la. Li pa t bay, li pa t peye pou ou vre non. Nou elimine sa. Li pa t peye pou ou vre non, Jeff. Gade. Señora, es tu problema, no es mi problema. Men, wè la, sa se yon rekalga ou te mete pou 150 pesos. E m sonje, m sonje. Lè a, lè a, lè a, men mete l li tou fini tou. Si l fini, m pa konnen, Jeff. Mwen menm se biznis mwen genyen. Biznis lan pa ka ret konsa pou yon sèl moun kraze l. E. Pale rapid wi, m prese, m prese, m pa konn si yon 2 jou konstriksyon m al mete m peye w. Wè total la, wè. M te gentan fè total la pou ou. E 5025 pesos. 5020, san enterè. Ou mèt annik ban m mwatye. Bon. Ou mèt retire 25 peso. Ok. M te achte yon bagay la, m te achte yon ze la. M achte yon ze la, e m pa jwenn blan ze a, e jòn ze a m jwenn. Retire. Ebyen Jeff, ou pran e tout bagay ki chanje. Ah, m pa konnen frè m. M pa konnen. Lè vini yon lè m achte yon ze la, m jwenn yon ti poul ap fòme anndan. Ebyen, ze sa ou ta sipoze peye l pi chè wi Jeff. Sa k fè sa? E poul wi nou vann. M gen pou l ale lakay mwen. Retire pati sa kote m te jwenn ti poul la nan ze a. Jeff, ou pa moun pou moun vann kredi non, ou pa ti menn. Antouka, m pral tann sa w pral vin di m nan. Fè sa bèl wi. Oh, ou pa te konn lòt sa non. Kapèdi. Oh. Ki koyensidans sa? Wi, m te konnen Kapèdi te gen pou l vin la, men kòman Dani fè konn kay mwen? Kounye a, pou Dani pran sa pou l voye ba yon moun, konsa l vle pou m padone l la? Nèg sa pa sa, nèg sa pa respekte moun menm non. Pandan karantèn nan ou te konn, avan karantèn nan ou te konn peye m Jeff, paske ou tap travay. Si w vin pale avè m ou di m konsa soulaje w. Kapèdi m konnen w gen konsyans, e sa m renmen nan ou menm. Men vant lan pa konn lè w ap travay avè lè w pap travay non frè m. Ebyen wi. Ou wè dam anba a fè yon derespektan avè m, m dwe l yon 3000 peso m dwe dam nan. Bon dam nan e peche m viv, li kwaze m nan ole a l met mwen. Bravo. E pa bò mari a? Wi. Anben ou wè biznis lan kounya, kot biznis lan? Li kraze wi. Lè fini menm biznis moun sa yo anwa m wè yo simen poud, y ap simen poud. Ok. Ebyen. Mwen menm m di w sa deja e bon nèg ou ye, nan nenpòt lè m rele pou kredi ou toujou di depi e Jeff jere l. Èske e pou sa m toujou pwoteje biznis ou paske si l kraze kote m prale. Ou konn ayisyen. Men sa k fè l kraze la menm Jeff paske. Monchè gen bagay ki no habla. No habla. Mwen menm mwen menm sa w dwe m nan se yon ti mouda monnen minim li ye. Moun pi enpòtan. Se dada m wè k cho. Kòmsi toutan, toutan. Wi m wè sa. Pou apa Jeff pa peye, pa Jeff pa peye. Fo, Jeff ou jwenn mwen byen ak Jeff. W ap travay nan kòlmado, ki dwa w? E dada, e dada k fè w e peche m viv la. Manman akrena. Antouka m ale, m ale e m ap fè yon jan kanmenm pou m jere sa ansanm avè w. Jeff n ap fin pale. Talè, ey. Mesye yo te vin la wi. Mesye tèt bagay la se sa zanmi w lan ki vin bwè byè la. Li di konsa fò fè anpil pridan mesye a genlè ap chèche w ka pèdi. Pa pi di. Bon, m konnen m fini a bagay sa. Anm ou poko fini. Jeff! Jeff! Wi boss. Ah, ou te vin ou pa pou yon bagay pou ale Jeff. Pou yon bagay pou ale, m konnen w renmen ti ji poud sa yo. Mete 3, mete 2. Hey, Jeff, ban m di w yon bagay. Ann pale yon lòt bagay kounye a. E sa m pral di w, ou wè sa yo? Tankou sa yo, yo te gen yon ti sèl, m wè yo pa mete yo ankò, m pa konn sa k fè sa. Fò w voye je w tou lè w ap achte tou, fò w kale je w lè w ap achte wi. Ebyen, ou k pou di mwen, e nou menm ki manje, mwen menm e vann mwen vann. E, Jeff, ban m di w. E, Monchè, nou gon nèg k ap ban nou pwoblèm la. Sa gon ti nèg k ap ban nou pwoblèm. Yo bay pwoblèm, pwoblèm nan kisa? Kòm m konnen, misye ap atake m la, misye pa vle m vivan. E, bon m di w wi. Silans, pa di m deranje w. Kòm m konnen ou dwe la, ou te dwe la. Manno, m nan pwoblèm, m nan pwoblèm. Ou pa benyen kenbe bagay la ankò. Pa la ou pa nan avè l non. Vin a zam nan prete m. M gen bagay m regle.